Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen anfòm par la grâce de Dieu. Mwen se zanmi w, frè w Pastè Paul Peterson ki ap prezante w yon nouvèl sòti de konsèy espirityèl. Mwen vle remèsye tout moun ki te like, ki te kòmante e ki te pataje dènye videyo ke nou te soti an. Donk sa te fè nou anpil plezi paske nou wè ke ou sipòte travay sa ke nou ap fè a. Jodi an nou pral pale de pè espirityèl. Donk pè espirityèl la èske se yon ekspresyon ki teyolojik oubyen ki biblik? Ki fondman ke li genyen atravè pawòl Bondye a? Èske gon fason yon moun ta dwe chwazi yon pè espirityèl? Ki kalite yon pè espirityèl ta dwe genyen? E ki danje ki genyen tou lè yon moun chwazi yon move pè espirityèl? Donk, atravè nimewo konsèy espirityèl sa a, nou pral genyen pou nou reponn avèk tout kesyon sa yo. Se kisa yon pè espirityèl ye? An nou di ke ekspresyon pè espirityèl la se yon ekspresyon teyolojik. Li pa vrèman yon ekspresyon biblik. Kisa sa vle di? Se ke ou p ap jwenn okenn kote nan Bib la pou wè li ekri nwa sur blan pè espirityèl. Men sepandan, doktrin pè espirityèl la, li travèse tout Labib, paske ou pral jwenn genyen de tèks nan Bib la ki degaje ide pè espirityèl la ladan l. Si nou ap konsidere pa egzanp lapot Pòl ki ap ekri nan 1 Timote chapitre 1 le vèsè 2, kote ke lapot Pòl itilize pou Timote, alò pou l kapab idantifye Timote, li rele l mon enfant légitime dans la foi. Donk, si lapot Pòl ka itilize ekspresyon sa a pou l rele Timote mon enfant légitime dans la foi, sè ke lapot Pòl li konsidere l kòm etan le père dans la foi pou Timote. Donk, w ap konprann byen ke isi ou pa jwenn pè espirityèl la li ekri, men ide ki ap degaje a, li fè referans avèk ekspresyon teyolojik sa a, ki se pè espirityèl. E nan Tit chapitre premye le vèsè 4, lapot Pòl pral itilize menm ekspresyon mon enfant légitime nan pou l idantifye Tit. Donk sa se ankò menm ide ki ap degaje. Donk si apot Pòl ka idantifye Tit konsa, se paske li konsidere l kòm etan yon pè dan lafwa, oubyen nou kapab di yon pè espirityèl. Yon pè espirityèl, se li menm ki anjandre w. Sa vle di se li menm ki mete les premières semences de l'évangile nan lavi w. Donk ou wè tout enpòtans ke l genyen paske jeneralman yo di w lè w ap konstwi yon kay, donk baz la li toujou enpòtan. Donk le fèt ke moun sa, pèsonaj sa, se li menm ki mete les premières bases de l'évangile nan lavi w, sa vle di ke se yon pèsonaj ki enpòtan. E se youn nan rezon tou ki fè ke se pa yon moun ke ou kapab chwazi à la légère. Donk, lòske w chwazi yon moun kòm pè espirityèl, moun sa a, li ta sipoze yon moun ki genyen, m kapab di, des connaissances exactes de la vérité. Li pa bezwen fòseman yon doktè an tewoloji, men se de moun ki genyen yon konesans esansyèl des doctrines, m te kapab di, fondamentales de la Bible. Sa se yon eleman ki enpòtan. Donk, pè espirityèl la, li genyen tou, m te kapab di, yon kote pwotektè. Pè espirityèl la, li gen yon tan ke li rezève pou l priye pou ou. E se youn nan rezon ki pral fè ke gon diferans antre yon mentò e yon pè espirityèl. Paske pè espirityèl la, li konnen l gon responsabilite anvè ou menm, tandiske mentò la, li pa fòseman konnen l gon responsabilite anvè ou menm. O pwen ke yon moun gen dwa mentò w, li pa menm konn kiyès ou ye menm. Ou kapab renmen yon pastè, ou chwazi l kòm mentò, ou swiv konferans li, ou li liv li, li se yon mentò pou ou menm. Se yon moun ke w swiv, se yon moun ke w renmen levanjil ke li ap ansenye. Men sepandan, pè espirityèl la, li se yon referans pou ou nan nivo espirityèl. E sa k fè ke gen de seri de kote, gen de seri de legliz ke w rive, yo pral mande w kiyès ki te, m te kapab di w pastè w. Donk jeneralman, pè espirityèl la, li konn souvan yon pastè. Yon moun ki li menm te ba ou les premières bases, ki te akonpanye w. E dèfwa pè espirityèl la, se li menm ki ede w fè premye pa ou dans le ministère. Donk sa vle di se yon moun ki vrèman enpòtan nan lavi w. E se youn nan rezon ke ou menm ki ap swiv videyo sa, li enpòtan si w ap swiv yon lidè, li ta enpòtan pou konnen ki baz espirityèl ke li genyen, èske li gen yon pè espirityèl. Paske jounen jodi a, gen anpil moun ki rantre dans le ministère, se de moun ki otopwoklame. Yo pa gon pakou, yo pa gon kote yo soti, yo pa gon referans. Donk, yon pè espirityèl, se yon referans ke li ye, mè byeneme. Se yon bagay, se yon pèsonaj ki ekstrèmeman enpòtan. Mwen menm pèsonèlman, m kapab temwanye sa, mwen te gen yon lidè ki te sou tèt mwen pandan dè e dè zane, ki se Pastè Georges Sevalcourt, ke mwen menm mwen konsidere kòm etan mon père spirituel. Paske mesye sa a, li plante anpil bagay nan lavi m. Se li menm ki ban mwen les premières bases de l'évangile, se li menm ki batize m, se mesye sa ki marye m, mwen fè premye pa nan legliz mwen, se mesye sa ki pwograme m, ki swiv mwen. Lòske mwen preche, si ke gon bagay ke mwen di ki pa kòrèk, se li menm ki pou rele mwen, ki pou di, a, Peterson, gen tèl bagay ke w di, ou te ka di l konsa. Donk, se yon pè espirityèl, se yon moun k ap veye sou ou, se yon moun ki ap konseye w. Menm nan nivo santimantal, le père spirituel, li se yon konseye. Gon bagay ki enpòtan ke m ta renmen w konnen. Pa rantre anba oken ministè, kèlkeswa moun nan, san ke ou pa gen enfòmasyon, ou pa gen referans de pè espirityèl li oubyen de kiyès ki te pastè l, ki pakou ke l te genyen. Paske jounen jodi an, nou jwenn anpil moun ki rantre dans le ministère e sitou kounye a, avèk kesyon de rezo sosyo sa a, gen anpil moun ki moute sou Facebook, sou YouTube, ki lanse legliz yo, ki lanse ministè yo, ki bay tèt yo non pastè san ke w pa t konn kiyès ki te anjandre yo, ou pa t konnen ki pakou ke yo te genyen, eksetera. Donk, fòk ou konn ki referans ke moun sa a genyen. Èske li gen yon pè espirityèl? Èske nan diskou li, ou konn tande l ap pale de yon pè espirityèl, de yon moun ke li genyen kòm yon referans, de yon moun ke li konsidere kòm yon otorite? Donk, li enpòtan anpil pou konn sa. Paske yon moun ki pa gen yon pè espirityèl, se yon danje l ye. Paske li pa konnen, li pa konnen le principe d'autorité. E moun sa a, jeneralman, ou pral wè nan fason ke li menm, li pral fonksyone avè w dans le ministère, ou pral santi ke moun sa a, li pa gen yon repè. Paske a la baz, li pa t gen yon moun ki pou te ba l oryantasyon. Donk, se vrèman enpòtan. Se menm jan avèk yon timoun ki leve nan lari, ki pa t gen yon paran ki pou te enstwi l, ki pou te ba l oryantasyon. Donk, ki vin yon gang, ki vin yon delenkan. Donk, konprann byen ke yon moun ki pa t janm gen yon lidè sou tèt li, ki pa t janm gen yon moun ki pou ba l yon ansèyman, ki te ba l baz levanjil, m pa konseye w rantre anba ministè yon moun konsa. Donk, konsèy sa a, se yon konsèy ki vrèman enpòtan. E se la tou, w ap reyalize enpòtans de yon pè espirityèl. Paske c'est une référence. E li genyen tout valè l, li genyen tout enpòtans li. Donk, yon pè espirityèl, li se yon gid. Yon pè espirityèl, se yon moun ke Bondye mete nan lavi w, ki gen yon bagay espesyal pou l kominike w. E youn nan erè ke nou menm nou souvan fè, nou panse yon pè espirityèl se yon pèsonaj ki dwe pafè. Yon pè espirityèl pa oblije pafè. Jeneralman, pè espirityèl la, sa k fè se li menm Bondye mete sou wout ou, sa k fè se li menm ke Bondye ba ou, se paske pèsonaj sa, li gen yon bagay espesyal nan lavi l pou l kominike w. Donk, yon moun ki ap fonksyone nan levanjil, yon jèn, li enpòtan pou gen yon pè espirityèl. Fòk ou gen yon moun ki ka rale zòrèy ou lè w fè yon bagay ki mal. Fòk ou gen yon moun ki kapab ba w yon konsèy. Fòk ou gen yon moun lè l pale avè w, ou kapab tande. Men gen yon ti enfòmasyon ke m ta renmen w konnen. Èske w konnen ke w pa ka genyen de pè espirityèl? Paske jounen jodi a, m wè ke gen moun ki rele plizyè moun pè espirityèl. Men ou pa ka gen de pè espirityèl, ou ka gen plizyè mentò, men ou pa ka genyen de pè espirityèl selon la parole de Dieu. E nou pral li sa pou ou atravè pawòl Bondye a. Nan 1 Korentyen chapitre 4, le verset 15, lapôtre Paul ekri konsa. Li di, Car quand vous auriez 10 000 maîtres en Christ, vous n'avez cependant pas plusieurs pères, puisque c'est moi qui vous ai engendrés en Jésus-Christ par l'évangile. Donk la se lapôtre Paul ki ap pale. Ou kapab genyen plizyè mentò, plizyè mèt, men ou pa ka genyen plizyè pè. Paske moun ki papa espirityèl ou an, se moun sa a ki te anjandre w, se li menm ki te mete les premières bases de l'évangile nan lavi w. Donk, petèt ke ou menm ou te kapab ap rele plizyè lidè evanjelik papa, pa fè sa. Ou pa ka rele tout moun, tout moun pa ka pè espirityèl ou. Ou gen yon sèl pè espirityèl. E li enpòtan pou w idantifye kiyès ki pè espirityèl ou a. Mentenan nou gade lòske ou genyen yon move pè espirityèl. Pa bliye ke m te di w yon pè espirityèl se moun sa ki ap mete les bases de levanjil nan lavi w. Donk sa vle di se moun sa a ki ap fè baz mezon w. E yon kay ki gen move baz li ap tonbe. Donk si w gen yon move pè espirityèl se si ke w ap gen yon move baz. M pral eksplike w atravè labib Ki konsekans sa ka genyen lòske w genyen yon move pè espirityèl? E nou pral li yon tèks pou ou menm. Nan Jan 8, le vèsè 44, Jezi ap pale, men ki sa l di. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement, et il ne se tient pas dans la vérité, parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond, car il est menteur et père du mensonge. Isi se Jezi k ap pale e li idantifye le diable comme étant le père du mensonge. Donk sa vle di ke tout moun ki ap bay manti, tout moun ki ap fè zèv sa a, yo menm tou yo se pitit Satan paske yo menm tou y ap bay manti. Donk konprann byen, moun ki papa w la, espri ki sou papa w la, se espri sa ki sou ou tou. Donk, zèv papa w ap fè se menm zèv sa ke ou menm ou pral repwodui. Donk, lòske ou rele yon moun pè espirityèl, otomatikman ou rele l pè espirityèl, ou gen yon sètèn otorite ke w gentan bay, ou rekonèt ke li gen yon otorite sou ou menm. Donk, si l se papa w, sa ki bon anndan l, l ap kominike w yo. Men, si se sa ki mal anndan l tou, l ap kominike w sa ki mal yo. Donk, li enpòtan nan chwa pè espirityèl yo, paske les œuvres du père, se yo menm tou, ou menm ou pral fè antanke pitit li. Donk, sur le plan spirituel, se konsa sa ye. Espri ki sou papa a, se espri sa a ki pral sou timoun nan oubyen sou pitit lejitim ke li genyen nan yon dimansyon espirityèl, byen si. Donk, konprann byen ke si pè espirityèl ou a se yon moun k ap pratike le mensonge, se yon moun ki kipid, se yon moun ki anvye, se yon moun ki gen yon pakèt bann defo. Donk, li pral kominike w yo tou. Paske lespri t sou li an, se lespri sa k pral sou ou. Pa bliye ke l ap priye avè w. Pa bliye ke se li menm k ap anseye w. Pa bliye ke se li menm k ap konseye w. Pa bliye ke se li menm k ap dirije w. Se li menm k ap mete lè premyè baz nan lavi w. Donk, nan sans sa, li enpòtan pou nan chwa pè espirityèl ou an, pou konn kiyès ke ou ap chwazi kòm pè espirityèl e menm yon mentò. Paske moun ou chwazi tande a, se sa l di yo, se yo ou pral repwodui. Donk, li enpòtan paske la Bible dit que la foi vient de ce qu'on entend. Menm pou yon mentò, tèks sa li osi valab. Menm lè mentò la li pa fòseman yon pè espirityèl, men tèks sa m kapab di li osi valab paske mentò la ou aksepte tande l, ou ba l yon sètèn otorite sou menm, ou dakò swiv li. Donk konprann byen, donk moun ke w ap chwazi pou bay vi w oryantasyon, li enpòtan pou konn ki pèsonaj, pou konn zèv pèsonaj sa a, ki zèv ke li menm li fè. Donk si se yon moun ki ap pratike de movèz zèv, donk ou menm tou, menm espri ki sou li an, li pral kominike w li, e se si ke a laveni, ou menm ou pral pwodui de bagay ki kontrè tou a la parole de Dieu. Donk se yon plezi pou nou te kapab fè yon ti pale de sijè sa a, ki se pè espirityèl. Se si ke se pa yon sijè ki epwize, men sèl sa ke m te vle w konnen, se ke lè y ap pale de pè espirityèl, se pa yon movèz doktrin. Donk se yon doktrin m te kapab di ki genyen de baz biblik e ki vrèman enpòtan e ki genyen tout valè l. E mwen menm mwen ankouraje kèlkeswa moun ki ap swiv mwen sou chanèl sa a, si w pa t gen yon pè espirityèl, li enpòtan pou w idantifye yon pèsonaj ki kapab yon pè espirityèl pou ou menm, yon moun ki kapab gide w, yon moun ki kapab pran w an chaj sur le plan spirituel, yon moun ki kapab sèvi w de referans. Paske gen kote w rive, gen de konba espirityèl ke w ye, ou pral bezwen yon pè espirityèl. Se te vrèman yon plezi pou nou te prezante w nouvèl sòti de konsèy espirityèl sa a. E nou kase randevou pou yon pwochèn sòti de konsèy espirityèl. Babay.